chan w avèk mwen nan Glwa a Lanyo, nan de fransè, à la gloire de Dieu. Que le Seigneur vous bénisse. Ici-bas, bonheur suprême, avec Dieu, je ne crains rien. Il fait tout puisque je l'aime, concourir à mon seul bien. Amen. Je puis croire à sa promesse. Son amour ne change pas jusqu'à ma blanche vieillesse. Il dirigera mes pas. Il me dit quand il m'éprouve, demander, tu recevras. Et voici qui cherche trouve, à qui frappe on ouvrira. Amen. Jésus dit qui cherche trouve, Maman. Qui demande recevra. Il permet que je. Amen. Si je frappe, il ouvrira. Quand Satan, quand Satan sème le doute, si l'orage éclate de jour, quand la nuit voile la route, je me fie en son amour. Amen. Pourquoi donc perdre courage? Dieu demeure, il m'aime encore. Et pour moi, chaque nuage a toujours sa frange d'or. Bondye beni w. Bondye beni w. M pa tande w k ap chante kantik la. Konbyen moun la k dakò pou chante kantik la maten an? Konbyen moun la k dakò pou chante kantik la maten an? An nou di alelouya! Alelouya! Ke Bondye beni w. Amèn. Kite Bondye travèse w. Ici-bas, bonheur suprême. Yes. Avec Dieu, je ne crains rien. Il fait tout puisque je l'aime. Concourir à mon salut. Oui. Je puis croire à sa promesse, son amour ne change pas. Jusqu'à ma blanche vieillesse. Alléluia. Il dirigera mes pas. Oui. Il me dit quand il me trouve, demandez, tu recevras. Et voici qui cherche tout. Maman. À qui frappe on ouvrira. Oui. Ke Bondye beni. Jésus dit qui cherche trouve, qui demande recevra. Il permet que je les trouve. Si je frappe, il ouvrira. Ke Bondye beni w. Quand Satan sème le Tonbe djanm. Si l'orage éclate un jour, quand la nuit voile la route, je me fie en son amour. Zanmi mwen, pourquoi donc perdre courage? Men, pa dekouraje, tande frè m. Ou menm k ap tande m nan moman sa, atravè Radio Changement, pi gwo dekouraje. Pa pran pwazon, zanmi mwen. Alelouya. Men kan Satan sème le manman. Si l'orage éclate un jour, quand la nuit voile ma route, je me fie en son Woy! Jèn fi, ou menm k ap tande nou, fè Jezi konfyans, kite l travèse w. Men kan Satan, kan Satan, se sa l la pou l fè. Woy! Alelouya! Men kan Satan, kan Satan, Alelouya! Si l'orage éclate un jour, quand la nuit voile ma route, je me fie en son amour. Woy! Pourquoi donc perdre courage? Dieu demeure une terre en moi. Et pour moi, chaque nuage a toujours Alelouya! Kite m la. Wi! Men kan Satan sème le doute, si l'orage éclate un jour, quand la nuit voile. Menm lè w pa ta wè devan w, pa dezespere, pa dezespere. Mais pourquoi donc perdre courage? Dieu demeure une terre en moi. Alelouya! Amèn. Kite Bondye travèse w. Amèn. A toujours sa force. Men kan Satan, kan Satan Mwen menm kite m la wi. Gon bagay m ap chèche. Quand la nuit voile ma route, je me fie en son amour. Mais pourquoi donc? Pourquoi donc perdre courage? Dieu demeure une terre en moi. Et pour moi, chaque nuage a toujours sa force. Men kan Satan, kan Satan. Amèn. Kite Lespri de Dye travèse w nan moman sa. L'orage éclate un jour, quand la nuit voile ma route. Wi. Je me fie en son amour. Mais pourquoi donc? Pourquoi donc perdre Alléluia. courage? Dieu demeure une terre en moi. Et pour moi, chaque nuage a toujours sa force d'or. Kan Satan, kan Satan. Sème le doute, si l'orage éclate un jour, quand la nuit voile ma route, je me fie en son amour. Amen. Pourquoi donc perdre courage? Dieu demeure même en moi. Et pour moi, chaque nuage a toujours sa frange d'or. Près de Jésus, j'ai trouvé ainsi asile. Et si mon ciel est parfois menaçant, me rassure, en lui je suis tranquille. Dans ma faiblesse agit son bras puissant. De Jésus, nulle frayeur, ma joie est indicible. Près de Jésus, je suis vainqueur, la Près de Jésus, je suis béni sans cesse. Allègrement, j'ai porté mes fardeaux. Il me rassure, en lui je suis tranquille. Amen. Et son amour me donne le repos. Près de Jésus, nulle frayeur, ma joie est indicible. Près de Jésus, je suis vainqueur, l'âme heureuse. Paisible. Oui, près de Jésus, je suis béni sans cesse. Allègrement, j'ai porté mes fardeaux. De lui dissiper ma tristesse et son amour me donner le repos. Près de Jésus, nulle frayeur, ma joie est indicible. Près de Jésus, je suis vainqueur, l'âme heureuse. Paisible. Oui. Près de Jésus, je suis béni sans cesse. Allègrement, j'ai porté mes fardeaux. Un mot de lui dissipait ma tristesse et son amour me donnait le repos. Près de Jésus, oui, nulle frayeur, ma joie est indicible. Près de Jésus, je suis vainqueur. L'âme heureuse. Amen. Jésus, Jésus béni sans cesse. Amèn. Pandan w ap di sa, met men w sou lestomak ou. Ou se yon moun beni. De lui dissipe ma tristesse et son amour. Amèn. Près de Jésus, nul ne frayeur, la gloire est visible. Près de Jésus, je suis vainqueur. La mer est paisible. Oui, près de Jésus, je suis béni sans cesse. Allègrement, j'ai porté mes fardeaux. Oui, près de lui, dissipe ma tristesse et son amour. Oui, près de Jésus, nul ne frayeur, la joie est visible. Près de Jésus, je suis vainqueur. La mer est Wi, kite m la, wi. Près de Jésus, je suis béni sans cesse. Devan dyab. Allègrement, j'ai porté mes fardeaux. De lui, dissipe ma tristesse. Son amour me donne le repos. Près de Jésus, nul ne frayeur, la joie est visible. Près de Jésus, je suis vainqueur. La mer est paisible. Près de Jésus, ô douceur infinie, je veux marcher heureux jour après jour. Manman, jusqu'à la fin du combat de la vie. En lui goûter un éternel amour. Près de Jésus. Amèn. Gen moun la k poko di non. Fèmen je w. Près de Jésus, je suis vainqueur. Ma mer est paisible. Amèn. Près de Jésus, je suis béni sans cesse. Manman. Allègrement, j'ai porté mes fardeaux. Un mot de lui dissipe ma tristesse. Son amour me donne le repos. Près de Jésus, nul ne frayeur, ma joie est visible. Alléluia. Près de Jésus, je suis vainqueur. La mer est paisible. Près de Jésus, je suis béni sans cesse. Allègrement, j'ai porté mes fardeaux. Il m'a de lui dissipe ma tristesse et son amour me donne. Près de Jésus, nul ne frayeur, la joie est visible. Près de Jésus, je suis vainqueur. La mer est paisible. Ann nou kriye gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Nou pral tande lòt. Dieu d'éternité en éternité, Dieu immuable, Dieu immensurable, Dieu ki pa ka chanje a. Nan moun ki an defayans nan lespri yo, ki an defayans nan nanm yo, ki an de, alelouya! Amèn, amèn. Nan kò fizik yo, gen moun ki anvi chite, gen moun ki anvi abandone, gen moun souse de lavi. Amèn, amèn, amèn. Gen moun pè de glwa, se yon dyab rasyal ki vle souse li, se yon Dambala, se yon Freda, se yon Tijan, se yon bawon lakwa, se yon marinèt, se yon lenklen sou basen san. Amèn, amèn, amèn. Ki vle redwi l nan wout la, Papa Bondye m nan. Alelouya. Men nou konnen Seyè. Amèn, amèn. Jezi, amèn, amèn. E donn gras e glwa pou le swiv pas a pas. Ou gen gras pou chak moun ki la. Nou vin dèyè w gras nan men w. Damou, mete pwoblèm nan de kote, mete sousi a de kote, afen ke gras ou kapab tonbe nan lespri yo, kapab tonbe nan nanm yo. Senyè, nou priye w nan non Jezikri, à lui seul soit la gloire au siècle des siècles. Amen. Ann nou di gloire à Dieu. Ou pral chante ansanm avèk mwen 19. Je suis un soldat de mon roi. Konbyen moun la ki reyalize li se yon sòlda lakay Bondye? M pa tande w legliz la, m pa tande w, m pa tande w. Amen. Alelouya. Konbyen moun la ki dispoze? Ke Bondye beni w. Woy! Manman. Konbyen moun syèl ki la? Woy! Woy! Konbyen moun ki vle di sa avèk mwen? Woy! Alelouya! Pandan m ap di sa, m santi m reve syèl. M santi m vle deplase pou m al jwenn mèt mwen. A manman! Woy! Woy! Ann ale non! Alelouya! Ke Bondye beni w! Ke Bondye beni w! Kite Bondye travèse w! Alelouya! Manman! Alelouya! M santi m reve Jezi! M santi m reve syèl! M santi m reve syèl! Alelouya! Men dans tes murs, manman, gade miray yo briye non. Ouvri zye espirityèl ou non. Mais dans tes murs, woy. Veux-tu, veux-tu régner? Il faut, fò mennen batay ou, manman. Pour souffrir, vaincre et remporter le prix, mon Dieu, pour toi. Woy, Ke moun la kòmanse pran avè m la wi. Alelouya. Ke Bondye beni w. Men dans tes murs. Sa vle di, manman. Alelouya. Men dans tes murs. Woy, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Ke Bondye travèse w. Alelouya. Bondye beni w, papa blan. Men dans tes murs. Woy. Pa gade, pa gade, men kantik la. Fèmen zye w, fèmen zye w. Alelouya. Alelouya. Fèmen zye w. Amèn. Pèdi nan kantik la. Amèn. Akoya kata, akoya. Mais dans tes murs. Ah. Mais nous serons Après la bataille, dans tes Kote sòlda yo, kenbe epe nou nan men nou. Mais dans tes murs. Oh, oh, oh. Oh, nous serons couronnés. Après la bataille, dans tes murs, sainte Sion. Mais dans tes murs. Oui. Dans tes murs, sainte Sion. Nous serons couronnés. Après la bataille, dans tes murs, sainte Sion. Yon jou avan kouche solèy, anpil malad devan Jezi. Byento yo ale avèk jwa. Ann ale non, yon fwa. Yes. E nou pwoche. Wi. Senyè, si nou Nou kwè ou isi. O Sovè, o Sovè cha. Gen pami nou moun ki soufri, e dòt ki tris, dòt k ap soufri. Konbyen moun la k di sa avèk mwen? Yon fwa ankò. Yes. E nou pwoche. Wi. Senyè, si nou Nou kwè ou isi. E nou tonbe, lemond twonpe jènjan. E yo rete la toujou. Gen moun ki gen Manman, moun anlè yo, ke Bondye beni w. Yon fwa ankò. E nou pwoche Senyè. Amèn. Lemond twonpe. Ke Bondye beni w. Amèn. Poutan yo pa vle. Yon fwa ankò. Nou kwè ou wi. Amèn. Yon fwa ankò. Amèn. E nou pwoche. Senyè, si nou. Pandan li kouche, li tande y ap pale. Gen yon sovè ki konn fè anpil mirak. Li pran kouraj, li di konsa, mwen gen espwa, mwen jwenn delivrans. Te gen yon fanm ki te malad. Reveyons-nous. Pase 12 an, li pa t kapab geri. Tout kote l ale, li pa t jwenn gerizon. Li vin kouche pou li tann lanmò li. Pandan li kouche, li tande y ap pale. Gen yon sovè ki konn fè anpil mirak. Li pran kouraj, li di konsa, mwen gen espwa, m ap jwenn gerizon. Yon jou leve, li te ale, foul la, li pa t kapab rantre. Li te kanpe, li di foul la, ki touche wòb mwen. Pandan li kouche, li tande y ap pale. Gen yon sovè ki konn fè anpil mirak. Li pran kouraj, li di konsa, mwen gen espwa. Pandan m ap pase, pandan m ap pase, pandan m ap pase, pandan m ap pase. Pandan Jezikri nan sal la touche li, pandan l ap pase, pandan l ap pase, pandan l ap pase. Pandan Jezikri nan sal la kite li touche ou, pandan l ap pase. Ke prezans Bondye anvayi ou. Pandan Jezi Kris la kite l touche ou. Pandan l ap pase touche l. Pandan l ap desann pou l vide gras anndan ou. Pase, pandan l ap pase, pandan l ap pase. Pandan Jezi Kris la kite l touche ou. Kite l touche ou, kite l touche ou. Pandan Jezi Kris nan sal la kite l touche ou. Pandan l ap pase, pandan l ap pase. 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 Kite Bondye travèse w. Pandan l ap pase, pandan l ap pase. Ou menm ki nan prizon an, l ap pase nan moman sa. Ou menm ki kouche sou kabann lopital, l ap pase. Pandan l ap pase, pandan l ap pase. Pandan l ap pase, pandan l ap pase. Pandan l ap pase, kite li beni w. Pandan l ap pase, kite li beni w. Pandan l ap pase, kite li beni w. Pandan l ap pase, kite li manyen w. Manman. Woy. Pandan l ap pase, kite l travèse w. Pandan l ap pase, kite li touche w. Ann kriye glwa a Dye! Glwa a Dye! Glwa a Dye! Woy! Ke Bondye beni w. An nou chita. E nou gen avèk nou apôtre Salomon e dans le message de la parole de Dieu. Frape men w pou Sentespri nan lavi apot la, frape men w. Senyè Dye, nou beni non w, nou di w mèsi. Nou leve non w byen wo. Wi, nou rann ou aksyon de gras. E nou te pwomèt ou n ap ba w aksyon de gras, n ap di w mèsi sou chè sa a, pou priyè nou te fè, pou priyè sen yo ki t ap monte devan w. E nou te kwè ou t ap reponn, nou te pwomèt ou n ap di w mèsi. E nou tounen vin di w mèsi maten an pou jan ou aji, pou jan w montre gwo ponyèt ou, pou jan w montre w se Bondye, pou jan w montre w pa rete ak pèsòn. Mwen vin di w mèsi pou jan w pase wo avèk apot Amèl, pou jan w vole wo avè l. Nou vin di w mèsi pou vizibilite w ba li. Nou di w mèsi pou soufrans li yo. Nou di w mèsi pou lajwa li yo. Nou di w mèsi pou pale mal li yo. Nou di w mèsi pou moun ki pa renmen l yo. Nou di w mèsi pou moun ki renmen l yo tou. Nou di w mèsi pou konviksyon l. Nou di w mèsi dèske l rete fèm. Nou di w mèsi pou pèp sa w kenbe fèm. Nou di w mèsi pou pèp sa w pa kite chite. Pou pèp sa w pa kite gaye. Nou di w mèsi pou legliz ou a w pwoteje. O, nou pa kapab pa di w mèsi. Nou pa ka pa leve non w byen wo. Nou vin di se ou k Bondye. Nou vin di se ou k Bondye. Nou vin di se ou k Bondye. E n ka kriye El Elohe, pòt etwat. Pou n di se ou k Bondye, pòt etwat. Wi, se ou k Bondye. Si w pa t Bondye, alèkile, bouch nou ta fèmen. Si w pa t Bondye, alèkile, n pa t ap gen mikwo nan men nou. Si w pa t Bondye, alèkile, pòt legliz la ta fèmen. Men piske se ou k Bondye! Nou pa ka sispann adore w. Nou pa ka sispann di w mèsi. Amèn. Nou santi lè w deside goumen, ou mete etwal yo nan batay. Lè w deside goumen, lalin antre nan batay, solèy antre nan batay. Lè w deside goumen, tè antre nan batay, zanj antre nan batay, pyebwa antre nan batay. Lè w deside goumen, van antre nan batay, lanmè antre nan batay. Lè w deside goumen, siklòn antre nan batay. Lè w deside goumen, vòlkan antre nan batay. Nou santi w gen zam. Sa k fè yo rele w Letènèl dèzame. Ou antre tout kote, ou pale a tout moun, ou fè sa w vle, lè w vle, pou moun ou vle. Mwen loure non w maten an. Gade, leve men w anlè, leve men w anlè, di louranj soit à Jésus. Gade, m ta renmen w kanpe nan yon manifestasyon de louranj. Leve men w, leve men w. Di gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Bon, m di w bagay, depi m piti m te aprann nan kan gayan yo, toujou gen bwi. Leve men w anlè, di gloire à Jésus. Gloire à Jésus. M sonje yon mesaj m t ap preche la, mwen te di w yon bagay. Si m ri, kèlkeswa sa m ta rive ye, si l pa gen lavi etènèl ladan l, m echwe. Amèn. Men si m mouri, li gen lavi etènèl, m reyisi. Amèn. Si pale mal la gen, ayayay, gen lavi etènèl, ou gayan. Enben gayan yo leve men. Di gloire à Jésus! Gloire à Jésus! C'est l'Éternel qui est Dieu! C'est l'Éternel qui est Dieu! Senyè, maten an, pèp ou rasanble, yo fin adore w e yo vle tande w maten an. Amèn. Piske yo vle tande w maten an, ebyen, tanpri, pale avèk yo. Senyè, amèn, efase m, ou menm pou w kanpe devan pèp ou e pou w di pèp ou sa w vle maten an, sa k ap mennen yo nan syèl. Mèsi Jezi, ou deja tande nou e nou kwè w pral pale a chak moun nan lang pa yo, selon konpreyansyon yo, selon klas ke yo twouve yo a. Mèsi Jezi. Amèn. Ok, ou mèt chita. Mèsi. Bondye beni w. M plis vini pou m ta danse la maten an ke pale. M plis vini pou m ta loure la maten an. E si ou wè gen lontan ou pa wè mwen, se sante a ki pa t anfòm, tout lidèchip la konnen sa. Mwen pase yon bon tan mwen pa t byen e sa vin fè e gen anpil aktivite. E doktè te mande mwen fè yon kanpe se yon bann aktivite yon fason pou m te kapab rekipere mwen. E men tou si maladi an te pote m ale tou, sa pa t ap gen danje ladan l tou, paske nou prepare pou syèl la. Amèn. E se si m pral fè yon eksperyans ki te vrèman enpòtan lè yo pral fè m viv rèy milenè a e pandan mwen malad la. M t ap di sa avèk apot la, se bagay, e se bèl bagay, e se bon bagay pou wè. Amèn. Gen bagay ou fin wè, e se pa t nan dòmi m te ye, men nou te ann ekstaz. Gen bagay lè nou fin wè, lè w fin wè l, ou pa ta renmen tounen nan kò a ankò. E bon m di w byen, bon m di w, ou mèt goumen wi pou w ale. Bagay yo bèl, yo bon, yo gou, yo dous. Bon m di w ki fè yon bann moun pa ka konprann ou. Ou konn sa fè yon bann moun pa ka konprann moun k ap preche levanjil serye? Se paske sa w goute a yo pa goute l. Sa ou goute a. Bon m di w yon pawòl. Gen yon nèg Ench ki t ap manje yon pitimi a yon pra kongo. Epi misye gade moun ki ba l pitimi ak pwa kongo a. Epi misye di, alò se yon pastè, misye di, m sove w. Sa w konnen k pase? Pitimi a pwa kongo a tèlman bon nan bouch li, e se manje li, epi li di nèg la, m sove w. Sa w konnen k pase? Se manje pa l, manje sa gou nan bouch li. Men w konnen, te gen yon nèg Pòtoprens ki te la tou, yon predikatè ki te akonpanye misye. Epi li di avèk yon lòt, apa pastè a ap depale. Alò, e pastè a k ap eksplike m blag la. Paske li menm afè pitimi ak pwa kongo a pa manje pa l. Li pa wè sa k bon nan bouch misye konsa. Èske w konprann? Alò m rale ti istwa sa a pou m di w, gen jan w ap danse la, moun pa wè sa k bon nan kò w konsa. A. E pa vre? Gen bagay w ap di amèn, moun di, moun pa wè sa k bon nan kò w konsa. Se mwen k pou ta di w, se ou k pou ta di. Amèn. E tout moun k ap swiv nou atravè entènèt lan e atravè T4Rev e k ap tande nou atravè Radyo Chanjman, m salye nou dans le nom précieux de Jésus. E m salye ansyen an, e apot Senyè an, apot Amel Lafleur, kote l ye an. Se yon moun mwen renmen anpil e se yon moun tou ki renmen m anpil. Gen moun ki konn mande èske se pè espirityèl mwen l ye? Bon, anpil fwa m di menm si l pa ta pè espirityèl mwen, kanmenm li se tonton m. Èske w konprann? Men anpil fwa, e si w pa t gen papa, gen papa ou ta oblije adopte. Amèn! Èske w la avèk mwen? E gen moun menm si l pa papa w, men w menm tou prè tou pou tou rele l papa. Amèn! Paske w wè l sanble ak papa w. E se yon fason pou mwen salye apot la kote l ye a. Li renmen m, mwen renmen l tou, paske nou tou de n renmen Jezi. E mwen konstate prens yo apye, esklav yo sou cheval. Men m ap di w yon bagay, ze k pa plen pa kale. Menm si w wè ze a bèl, depi, menm si yo kouve l, depi l pa plen, l p ap kale. Trè enpòtan. Pa okipe moun k ap pale mal, yo p ap kale. Ze a pa plen. M kwè tout moun la konprann, m pa bezwen di anyen. Ze k pa plen, pa kale. Se trè enpòtan. Ze k pa plen, m di, li p ap kale. Se trè enpòtan. E se si Bib di, Jezi menm di nan Jan 14, e tout moun k ap swiv mwen, mwen salye misyon Assemblée de Jésus-Christ, Vision d'une Réforme, mwen tout devan ekran yo la, tout legliz yo gen devan radyo yo ki tou branche, e paske anpil fwa, m ap, pandan m ap preche la, yo toujou fè aranjman, yo tou swiv mwen an dirèk, mwen salye yo, m salye madanm mwen, e ki ap swiv mwen, e m salye timoun mwen yo, m salye tout kòlèg pastè yo, apot yo, dans le nom de Jésus. E mwen genyen pastè Azor e pwofetès Kacheline ki ansanm avèk nou la, dans le nom de Jésus. Ankò, m salye nou. Pastè Eli Blanc, Bondye beni w. Ou kenbe m kout pandan 2 mwa, m la jodi a. E gen yon vèsè nan Jan 14, Jezi di, l ap pale de lespri, de lespri l ap voye pou nou, Sentespri. Li di, l'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir. Epi l di avèk mesye yo, il sera avec vous et en vous. Se trè enpòtan. M ap pale avèk tout moun k ap swiv mwen e k ap tande m, e ou menm ki la. M vin dyaloge avèk nou pou m di nou si n bezwen al nan syèl, si n bezwen viv rèy milenè a, pa tande tout moun. Tout moun pa ka entèprete lapawòl pou ou. Si l pa gen Lespri de Dye, li pa kapab entèprete lapawòl pou ou. Paske Lespri de verite a, yo di lemonn pa ka resevwa l. Men pou nou, l ap avèk nou e l ap nan nou. Lemonn pa ka resevwa l. Lè ou li Bib la, ou ka li l. Men pou w konprann li, se lespri de verite a pou kondwi w nan verite k ladan l lan. Mwen wè tout moun ap swiv mwen. Mwen vle ba nou yon verite maten an nan Lik 19. M pa vini pou mwen pale nonb de tan m abitye pale yo, men sa depan sa Sentespri va deside fè. Paske m ap jere sante a, mwen diminye inèdtan an 20 minit, an 30 minit, men lè ke m kapab. Ok? Paske sa p ap deranje m si m mouri sou yon chè. Nan sa m renmen an. E m vin konprann tout moun dwe demele w pou ret nan sa w renmen an, pou mouri nan sa w renmen an. Nou salye tout moun nan Sid yo, pli patikilyèman legliz Mission Assemblée de Jésus-Christ Vision d'une Réforme dans le Sud. E nou konnen gran Sid la frape, gen anpil nan nou tou ki gen fanmi nou ki viktim, madanm mwen tou gen fanmi l ki viktim nan gran Sid. Nou salye yo. N ap di tout moun k ap tande nou, ou ka deside viv san Jezi, men bat pou w pa mouri san Jezi. Lanmò gen pou l pase nenpòt ki lè. Gen dwa se yon tranblemandetè, gen dwa se yon vòlkan, gen dwa se yon reyon solèy tou. Nou pa konn kòman n ap mouri. Men n ap prepare lè lanmò vini an pou l toujou jwenn nou an Jezi. Se trè enpòtan. Ann ale non, nan Lik 19. Nan Lik 19, yo pale nou istwa yon nonm yo rele Zache. Tout moun ki gen Bib, atravè entènèt lan, k ap tande nou, k ap gade nou atravè T-Forev, k ap tande nou atravè Radyo Chanjman, m ap mande w, gade Bib ou nan Lik 19 pou w konprann istwa Zache a. Jezi pa ta pral lakay Zache. Se pa t randevou Jezi sa. Jezi se a Jerizalèm li prale. Paske Jezi, Jezi, lè l te rive pou l t al mouri, fòk li te antre a Jerizalèm. Mwen pran lapawòl maten an pou m defann lafwa sen yo. An kalite yon apot, mwen trè apolojetik se maten. Paske m ap pran la, m ap defann lafwa sen yo. Jezi, li pa t vin sou latè pou l al kay Zache kòm yon nonm rich. E Jezi pa ta prale kay Zache, li pa t gen randevou ak Zache. Jezi ta pral Jerizalèm. Nan pakou li, li kwaze a plizyè moun. Li te kwaze a yon gwoup moun rich deja ki mande l sa pou yo fè pou yo sove. Li di yo sa pou yo fè. Nèg yo di gon bann bagay yo fè depi yo te ti katkat. Nan chapit 18 la. Jezi di nèg yo, li manke nou yon sèl choz. Li di nonm rich lan, li manke, ou manke yon sèl bagay. Nonm rich lan mande kisa l ye, li di l sa l fè, epi sa pou l fè, vann byen l yo, separe l bay pòv yo. Nèg yo vire, nèg yo di yo twò rich. Y al fè wout yo, Jezi al fè wout pa l tou. Jezi pa fè menm wout a nèg yo. Sa vle e pa nonm, e pa moun rich li t ap chache. Sou wout la, l kwaze Batime. Batime se te yon mandyan. Batime se te yon moun ki te nan kondisyon ki te pi ba nan zòn Jezi t ap pase a, a yon rad sal sou li e l avèg. Non sèlman l ap mandye, Men li ak yon rad sal sou li epi l avèg. Nan sans sa a, e sa ki te pi grav la, Batime pa t avèg de nesans. Li te konn wè deja. Genyen nan mesye yo, lè Batime ap rele Jezi, Pitit David la, gen pitye pou mwen. Pwotokòl disip yo te mete otou de Jezi, paske te gen yon pwotokòl, yo vle fèmen bouch Batime pou l pa nwi Mèt la. Jezi di, rele l, mennen l ban mwen. Menm nèg yo, y al di Batime, ou mèt pran kouraj, men l ap rele w. Lè l rive, Jezi di Batime, sa w vle m fè pou ou? Batime di, m vle wè ankò. Paske l konnen depi l wè, gen bagay li ka regle. Lè l fin wè, premyè choz li fè, se rad sal la, li lage atè, epi l kontinye swiv Jezi. Li lage manto sal la atè. La a, nou wè, se moun sou wout la la k ap chèche Jezi, e pa Jezi k ap chèche yo la. E pa sa nou wè? Li te dwe travèse lavil Jeriko. Pandan l ap travèse lavil Jeriko, nan chapit 19 lan, gen yon nonm ki rele Zache, yon pèseptè kontribisyon. Li deside pou li konnen Jezi. L ap chèche wè Jezi. Se pa Jezi ki t ap chèche wè l, men se li ki t ap chèche wè Jezi. Èske legliz la dakò avè m? Kiyès ki t ap chèche wè Jezi? Èske se Jezi ki t ap chèche wè l? Non. Si yon moun kanpe pou l di w Jezi te vini e kay nonm rich li t ale, li t al kay Zache, li Zache, li pa t ale kay moun pòv, e Lik 19 reponn. Kòm Lik 19 la pa ka pale pou kont li, an kalite yon apot di Senyè, m vin pale pou Lik 19. Tèlman l bezwen wè Jezi. Li te yon nonm de peti tay. Li pa ka wè Jezi jan l bezwen wè l la. Li gade pou l wè, li swiv trajektwa Jezi. E l santi Jezi pral pase anba pye sikomò a, li kouri devan. Jan foul sa ye a, si yo di w misye kouri devan, epoutan l te nan foul la, se wè l pa ka wè Jezi, misye kouri. A, misye pran tan pou l kouri. Se pa yon minit li fè ap kouri. E pa 2 minit li fè ap kouri, paske foul la imans, e misye te tou pre l t ap chèche wè Jezi. Se wè l pa ka wè l, li di ba l anplwaye yon estrateji. Si Zache te rich, wi li te rich, li te gen kòb, la se pa Jezi k ap chèche l. E pa Jezi k ap fann foul la pou l wè Zache. Se Zache k t ap fann foul la pou l wè Jezi. E li pa ka wè Jezi, li kouri. Tout bagay te ka rive misye. Pye l te ka frape, l te ka tonbe. Misye fè yon sakrifis pou l wè mèt la. Se pa mèt la k fè yon sakrifis pou l wè misye, se misye k fè yon sakrifis pou l wè mèt la. Misye gon vid, misye gon swaf, tout kòb li vòlè pa ka konble l. Tout milyon l genyen pa ka konble vid la. E misye wè nanm ni ap peri. Misye di sèl fason pou nanm li libere, se yon kwazman pou l fè ak Jezi. Ou imajine misye pa bezwen yon Pyè, li pa t bezwen Jan, li pa t bezwen Jak, li pa t bezwen youn nan nèg sa yo, yon sèl moun ki enterese l, Jezi. Konprann byen, si misye ap fè tout mouvman sa yo pou l wè Jezi, li pa t gen kontak ak Jezi avan. Èske nou dakò avèk mwen? Tout tewolojyen ap tonbe dakò avèk mwen, Misye pa t gen kontak ak Jezi avan. Si l te gen kontak ak Jezi avan, li pa t ap bezwen fè tout sakrifis sa yo. Li ta kapab itilize menm kontak la pou l wè Jezi. E si Jezi te gentan planifye, se kay misye l prale, li te planifye ak misye, misye t ap tann Jezi lakay li. Osinon, moun k al chèche, k ap fè rankont lan, yo t ap ba l pase. Ou wè, pandan m ap vin la, gon bann moun nan pa pòt la, y ap fè tchèk pou yo. Men depi m antre, piske m se yon envite espesyal, yo envite m, epi depi m ap antre, yo fè wout pou m pase. Yo t ap fè wout tou bay Zache pase, paske yo t ap gentan konnen pwotokòl la. Ay, Jezi pa t gen randevou ak Zache. M vle w tande sa, e m vle w al revize Bib ou nan Lik 19. Anplis de sa, lè misye rive anba pye sikomò a, misye pa ret kanpe la. Misye grenpe pye sikomò a tankou chat. M vin konprann. Misye ap pandye sou kèk branch. Branch ki bay sou wout la. Pou l ka wè Jezi. Misye pa t ap chèche Jezi pou l te ba l yon ti kòb. E pa konpòteman sa l te gen. Li t ap gen. Misye pa t ap chèche Jezi an gran nèg. Paske l se yon gran nèg epi l bezwen Jezi kòm yon kòlèg. Si e ke sa e pa konpòteman sa l t ap gen. Li t ap voye lèt bay Jezi, li t ap chèche kèk pwòch Jezi pou l mande pou Jezi vin nan biwo l, pou l fè yon, paske l te gen biwo, pou yo fè yon kwazman. Men misye pèdi tèt li. Misye pase agoch, li pa ka wè Jezi, li pase adwat, li pa ka wè l, tout kote l pase foul la bare l. Misye kouri devan. Ou konprann foul la k ap wè nonm ti tay sa k ap kouri? Tout moun ap poze tèt kesyon, sa k pase misye? Bon m di w, tout kouri ou wè l ap kouri a, se yon vid li genyen. M ap di w byen, gen swaf ou genyen lajan pa ka pase l. Ou pa wè moun ki gen lajan yo, yo bezwen genyen, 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 yo fou nan genyen, vid la pa konble. Pase lajan pa konble vid. A, gen nèg ki pase anpil fanm, vid li pa konble. Paske fanm pa ka konble vid. Pouvwa pa konble vid, lajan pa konble vid, fanm pa konble vid. Sèl Jezi k konble vid. M konprann Zache se yon nonm ki te trè entèlijan. Li santi vid la e l jwenn okazyon sa a, l ap chèche pwofite l. Men ki misyon Jezi menm? Li te libere moun ki prizonye. Hein? E pa t sove esklav yo? Hum? Bay pechè yo lavi? E pa sa l te vin fè? Kounye a gen yon pechè k ap chèche l, sa pou l fè? Hum? La parole de Dieu dit, Bondye lèse l twouve pa moun ki chèche l. Piske misye ap chèche, li jwenn yon bagay. Jezi rive anba pye sikomò a, li rele misye nan non l. Li di Zache, desann vit! Jodi a m vle antre lakay ou. Jezi pa t gentan gen CV misye pou l te konn stati misye, pou l konn konbyen kòb li genyen, men gen yon nonm li santi k ap chèche l. Piske nonm nan ap chèche l, li lèse nonm nan jwenn li. E lè Jezi antre lakay nonm nan, tande sa moun yo di, menm disip yo, Apa l antre lakay yon moun movèz vi? Gen moun nan zòn nan k ap plenyen. Gen moun nan zòn nan k ap plenyen, ki di, M konn misye se yon vòlè. Nou konn misye jan l ap pran kòb moun. Kòman Mèt la fè antre lakay? Pandan moun yo ap plenyen, misye Zache li menm annik kanpe. Li di, Mèt, m ap separe mwatye byen m yo bay pòv. E tout kòb m te fè nan move kondisyon, tout kòb m te vòlè pou moun, tout kòb m te fè nan movèz kondisyon, tout kòb m te fè nan koripsyon, nan magouy, M ap restitiye yo. M ap remèt mèt yo l, epi kat fwa pli. Sa di ke lalwa l ap aplike. Paske se sa lalwa te di. Dakò? Misye ap dakò. Zache dakò fè larestitisyon. Pou l remèt moun yo kòb yo e remèt yo l avèk amann. Paske gen kòb ou genyen, jan w fè l la, li se yon chay sou nanm ou. Gen jan w achte yon bagay nan men yon moun a bon mache paske l gen yon pwoblèm. Se yon chay li vin fè sou nanm ou wi. Se yon pwa l vin fè wi. Gen yon wout pou pase ou ta dwe remèt moun nan l. Epi pa gen moun ki vin vann ou yon bagay pou pa bon paske paske afè l pa bon. An bon kretyen nou ta sipoze prete l kòb la. Humm Bon m ouvri yon parantèz gen moun ki koken deyò a wi ah Gen yon legliz nan yon depatman nan peyi a m pap site depatman an pou dè rezon y ap achte yon ti tè yon lè pou 300 dola pou legliz la paske yo mete yo deyò kote yo te ye a epi moun k ap rapòte nou istwa a paske m te preche nan legliz sa epi y ap rapòte m istwa a yo di m yo fè yon semèn ap fè yon diskisyon pou yo jwenn 300 dola yo pa ka jwenn li. Finalman gon frè ki gon bon bèf, frè a deside vann bèf la pou l ka bay 300 dola. Se youn nan moun ki t ap ki te andan k pa t gen kòb la k mande achte bèf la. Bon m di w byen, Si bon levanjil pa preche, e pa de koken non kap vin kache andan legliz. Se trè enpòtan. Bondye beni w wi. Nan sans sa, Zache di li menm lap remèt sa k pa pou li an. Sa k fè pwa sou nanm ni yo. Si e de madanm misye te genyen, li t ap di Jezi l ap kite youn wi. Men se vòlè li te konn vòlè, se kòb moun yo li te konn pran nan movèz kondisyon, li di l ap separe byen, byen l yo. L ap separe mwatye bay pòv, men sa l te konn pran ki pa pou li yo, l ap remèt yo. E selon lalwa, l pral remèt yo 4 fwa pli. Pa gen asòti de la. Epi lè Jezi wè misye repanti, li di sali a antre nan kay sa jodi a. Sa di kay sa a delivre. E l di misye se yon pitit Abraram. E nan vèsè 10 la, li di moun Bondye voye nan lachè a, pitit Bondye a, li vin chèche moun ki te pèdi. Li vin chèche pechè yo, moun ki te pèdi pou l sove yo. Sa vle di, Zache, se pa yon afè lajan l t ap regle ak Jezi, men se yon afè pèdisyon. E si yon moun vin anndan legliz, se pa afè pèdisyon ou vin regle, ou nan cho. E fò w konsyan ou pèdi a tout lajan w lan. Fò w konsyan ou pèdi a tout pouvwa w la. Fò w konsyan ou pèdi a tout byen w yo. Epi w konnen yon sèl moun ki ka ba w lavi se Jezi. Se trè enpòtan. E m ap raple tout moun k ap swiv mwen, se pa sèl kay Zache Jezi te fè, te konn fè ladesant. Li te konn pase fè yon ti tan. Yon fwa. E pa yon pil fwa li te pase, se wout la l ap travèse, li fè yon tan la, epi l kontinye wout li. Yon fwa. Se pa yon, depi lè Jezi te vini an, li pa t plede al kay Zache. Konbyen fwa l al lavil Jeriko? Se pase l ap pase, epi misye, Zache gen yon vit, Zache bezwen Jezi. E pa t Jezi ki te bezwen Zache, Zache, men se Zache ki te bezwen Jezi. Epi, Zache jwenn sali l, Jezi kontinye, l al Jerizalèm pou l al mouri. Pyè pa t yon machann pwason, yon pechè pwason? Nou sonje Jezi la t al kay Pyè, li jwenn belmè Pyè malad ak lafyèv, li geri l. Sa l t al fè kay Pyè? Bon, Pyè pa t gen kòb. Li t al kay Pyè. Li t al kay Pyè. Li t al kay Zebede. Li, pandan yon lè l kay Zebede, manman Jan, Jan pitit Zebede, Jak pitit Zebede, vin parèt, li fè Jezi yon demann. Li di, de pitit gason m yo, pou youn agoch ou, youn adwat ou. Lè w a wa, lè w a vin nan wayòm ou. Jezi di, èske y ap ka bwè nan koup m gen pou m bwè a? Nèg yo di wi. Jezi di, n a bwè vre wi, men kanta chita agoch mwen adwat la, e Papa m ki deside sa. E n ap konprann, piske manman an te fè demann lan pou yo, youn mouri avan, youn mouri an dènye. Gen youn se li k mouri avan nan tout apot yo, gen youn se li k mouri an dènye nan tout apot yo. Se yon demann agoch adwat ki te fèt. Èske n la avè m? Èske n la avèk mwen? A? Mwen di youn mouri avan, youn mouri an dènye. Men manman an ki te fè l. Manman an pa t disip Jezi. Kòman l te fè jwenn Jezi pou l fè demann lan? Kot Jezi t ale? Se trè enpòtan. Se pou eksplike, se pa sèl lakay Zache Jezi te pase. Paske Jezi, Zache te gen kòb. Mesye sa yo l te pase a, lakay yo a, yo pa t gen kòb. Se trè enpòtan. Lè l te di Matye suiv li, nonm yo rele Levi a, Matye te kite kès la pou l te suiv Jezi. Li pa t suiv Jezi ak tout kès la. Èske n ap tande sa m ap di a la? Li pa t suiv Jezi ak tout. Si se kòb Jezi te bezwen, li t ap di misye tounen al pran kès la. E gen anpil nan nou la Jezi vin lakay nou, si se te pou lajan li pa tap vini. Mwen menm si se pou lajan li pa tap vin lakay mwen. Ay fanmi m pa gen kòb. Men se yon vid li wè m genyen, li vin chèche m, li ban m lavi. Lè w wè ledyab, ou wè lè l rive pou y al mete l nan twou sanfon an pou milan, apre sa pou yo lage l nan lanfè, l wè pa gen jou ankò, li nève. Ledyab an firè. A. Si l te ka tiye tout moun sou latè san Jezi pou y al nan lanfè, l t ap fè l. Le diable est menteur. Depi nan jaden Edenn, l ale pou l twouble la parole de Dieu. Fè pawòl Bondye pase pou mansonj. E n ap di, ni mwen menm, ni apot Amel, ni apot Felò ak tout lòt apot asosye yo, mesaj nou preche, nou pa di yon moun fò l ap mal manje pou l al nan syèl. Men nou di w gen manje w ap manje, l ap bloke syèl ou. Èske n dakò? San n poko menm pale de syèl, menm moun ki pral nan lanfè yo, poko janm gen yon moun k ale a yon lyas lajan. Nenpòt moun ki mouri, mande jij depè al fouye kay yo, al gad sou kanè yo pou wè si y ale a yon lyas. Menm sa k pral nan lanfè yo, pa janm ale menm a yon vè. Jan w wè medam renmen bagay fayans, renmen grenn vè, renmen grenn bagay, gen anpil ki trepase k kite tout. Oh! Jan w wè si l pral marye fò w ba l ti ayina, fò w ba, kòman? Fò w ba tout bagay. Lè l ap trepase l kite tout. Li pa ale ak youn. Li pa ale ak youn. Tout rete. Men lè n konstate pou n wè, pèsonn pa al ak anyen, ni sa k pral nan syèl, ni sa k pral nan lanfè, yo pa ale a anyen. Mwen di, olye yon anyen mennen m nan lanfè, pito m pa gen anyen an m al nan syèl. Èske n dakò avè m? Bon m di w yon bagay, milyon s on anyen, milya s on anyen. Ayayay, sa k kichòy se lavi etè, lavi etènèl. Legliz Bondye beni w. Oh oh. Lè apot Amel prale, l ap kite televizyon an? L ap kite legliz la? Ah? L ap kite radyo a? L ap kite lekòl? L ap kite tout ba? Mon, ou konnen menm kò l misye pi renmen an l ap kite. Ah? L ap kite tout ba? Ou konn sa k fè m di w pa kite manje tou, pa kite manje mennen w nan lanfè? Gen moman w rive nan lavi manje a la menm manje w pa ka manje l. M sot pase yon tan malad, mwen gen yon vav nan kè m ki pa fonksyone byen. Lè rive ka doktè, doktè di pa manje sesi, pa manje sela, pa manje se lòt bò, pa manje. Bon, doktè a touye m wi. M tou mouri. Èske w wè? W tande sa m di a? Epi, gen bagay doktè di w pa manje epi bouch ou tou vin tou pa gou. Epi w wè y ap mete manje a devan w, konsa tou w ap gade manje a, tou vivan ou gentan pa ka manje. Bon, ban m di w, alò pou m kite yon manje voye m nan lanfè? Èske n la avè m? Pa gon moun non ki ta ramase anyen. Gen yon nèg doktè te di l pral mouri. Epi pandan doktè di l pral mouri, li di bon, li kòmanse vann yon bann byen. Li kòmanse vann yon bann byen. Li di moun pral gaspiye byen l. Li kòmanse vann yon byen byen epi pou met kòb la nan bank. Tande. Malveyan k nan kò, paske w ap mete l la, ou pa pral a kòb la. Li pa al a kòb la non. Bon m di w byen, m mete tout moun an defi pou yo di m kiyès yo wè k al a kòb. Hum? Pèsonn. Ey, si yo pran kòb met nan sèkèy yon moun pandan l mouri pou yo antere l, Leta ta dwe arete moun ki fè sa wi. Se yon kòb ou gaspiye. Ou konn sa k bèl la? Menm si tonm ou fèt an nò, sa pa enpoze w al nan lanfè. Sa pa ka mennen w nan syèl tou. Pou syèl ou klè, se a Jezi w rankontre. Ebyen, se sa k pase Zache, li konn sa yo pa ka itil li anyen, li chèche fè rankont ak Jezi. Men bi rankont Zache ak Jezi, se yon afè sali k t ap regle, se yon afè syèl mwen di k t ap regle, yon afè nanm ki t ap regle. Se yon afè nanm ki t ap regle. Pa kite moun, ou menm fò w al chita lakay kras Zache nan tan k p ap regle afè nanm. Se trè enpòtan. Se afè nanm. E sa ki dwe pi enterese w nan vi w se nanm ou. Levanjil sa moun p ap dakò avè l. Moun p ap renmen l. Men se li k bon. Nou pa janm di yon moun ret grangou pou w ka al nan syèl. Nou konn di sa? Nou pa di w ret grangou, nou pa di w mache sal. Bon, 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 ou wè m byen fre. Ou pa toujou wè m fre? Èske m pa pral nan syèl? M vwayaje, men m pral nan syèl. M gen machin. Men tout sa w wè yo, e mwen k domine yo. M pa kite yo domine m. M ap di nou ki pwoblèm nou menm òm de Dye yo n gen a lajan. Pwoblèm nou gen a lajan, se paske mèt pa nou an di nou, dye lajan an opoze avè l. Lajan an gen yon dye yo rele Mamon. Dye sa a, Depi w vle gen lajan, li vle ou met ajenou nan pye l. Piske nou pa vle pwostène, men pwoblèm nou. Se ke nenpòt kòb nou wè, avan nou gade l, nou avanse sou li, nou gade pou nou wè èske nou dwe, èske l mande n pou n pwostène devan dye l la. Depi gen pwostène devan dye l la ladan l, lajan sa a, li mèt al peri. Èske w la? Si m gon kabrit, m vann kabrit mwen, kòb mwen vin nan pòch mwen. Lajan sa e mwen k domine l. M pa met ajenou devan pèsòn. M al travay, m travay, yo peye m, se kòb mwen l ye. Se mwen k domine l. Paske men sa mèt la di. Lè ou pa ka sèvi de mèt alafwa. Si w renmen youn, w ap rayi lòt la. Si w renmen youn, w ap rayi lòt la. E gen yon otè ki di, lajan se yon bon sèvitè, men l se yon move. E gon apot Pòl menm di, lajan li se rasin tout sa k mal. Nan sans sa, nenpòt la kòb ou wè w genyen, li mèt yon goud adoken, goumen pou se ou k domine l. Goumen pou se li k sèvitè w, pou ou menm ou pa sèvitè l. Se trè enpòtan. Se pwoblèm sa n gen a lajan, li vle mèt, nou vle l sèvitè. E sèl pwoblèm nou gen avè l. A. Nou bezwen l pou n pran l pou n achte kay, pou n achte machin, pou n met soulye nan pye nou, pou n met kostim, pou n achte manje, pou n manje, pou n voye timoun lekòl, eksetera, pou n, nou bezwen l pou n vwayaje, pou l sèvi nou. Men n pa bezwen l pou n met ajenou la devan l pou l domine nou. Nou pa bezwen l pou l peri nanm nou. Nou pa bezwen l pou l achte nanm nou. E pwoblèm sa n gen avè l wi. E pwoblèm sa n gen avè l. Ou pa gen menm pwoblèm la avè l? Se pwoblèm sa n gen avè l. E lè m gade Zache, misye rive yon moman li gen pwoblèm ak lajan. Paske l wè kòb la domine l twòp. Li wè gon bann bagay li fè ki mal, se lajan ki fè l fè l. A se moman la, li deside chanje lajan an gras. Li chanje mèt. Mèsi. Li chanje mèt. Li pran Jezi kòm mèt li e l fè lajan sèvi kòm sèvitè. Epi Zache vin kòrèk. E se sa m konseye tout moun k ap tande m la fè. M pral montre w. Lè Jezi vini, yo fè tout sa yo kapab, pale l mal, di tout bagay, wè si ya echwe l. Yo pa kapab. Yo pa ka lage l lan fanm. Tout sa yo fè, yo pa kapab. Ou konn sa yo fè? Yo sèvi ak lajan, y achte Jida. Yo bay Jida 30 pyès. Ou wè jan lajan mechan? Yo bay Jida. Ou wè si dyab pa, ou wè Jida pito l t al travay avèk fanm mari, fanm movèz vi ki te vide, ki t al achte pafen, ki te vann konbyen pyès? 300 pyès. Fanm nan achte yon pafen 300 pyès pou l vin vide sou do pye Jezi. Jida plenyen, twòp kòb ap gaspiye. Twòp kòb. Kòb sa a te ka separe bay pòv yo. Epi li menm, Jida sansib pou pòv yo, li wè twòp kòb ap gaspiye. Sa k pase? Gen kèk nèg ki gentan ap pale avè l k ap ofri l 30 pyès. Woy! Olye Jida t al pèdi nanm ni pou l al nan lanfè e pou l t al jwenn dam nan, dam nan t ap fè l kado yon 30 pyès. En dizyèm, wi. En dizyèm. Nan sa dam nan depanse pou Jezi. On disip vann Jezi pou en dizyèm nan sa yon pwostitiye te depanse pou Jezi. Sa w konnen? Dam nan li menm li depanse l, sa w konnen li te vin dèyè? Sali. Sa l te vin dèyè? Jida li menm, li te la, sali pa t enterese l, se salè ki te enterese l. M ap di ak tout moun k ap tande, si n wè gen moun anndan legliz la, ki pastè, k sesi, k sela, k ap fè tenten pou lajan, Jida te gentan fè tenten pou lajan. Ay, nan 12 ki te dèyè do Jezi te gen yon grenn pa bon. Kounye a, nan plizyè milyon de moun ki anndan legliz, ka gen yon 1000 ki pa bon, ka gen yon 10 000 ki pa bon. Men sou 12 la, te gen 11 ki bon, yon grenn pa bon. Si nou wè gen nèg k ap fè koken, gen nèg tou k ap mache dwat. E pa tout pastè k menm. E pa tout moun manm legliz ki menm. Èske legliz la la avèk mwen? Se trè enpòtan. Petèt wout ou frekante yo, ou ka pa rankontre ak moun lavi dwat. E pa vre? Ou ka pale de sa w wè, de sa w viv. Gen dwa moun ou rankontre yo, moun w ap viv avèk yo, petèt pastè k zanmi w yo, yo gen dwa ka konn fè ti magouy avè w. Men gen nèg ki dwat. On moun ki te kwaze ak Jida, tout nèg ki t ap fè plan ak Jida yo, yo t ap toujou di, A, gwoup moun sa a, afè lajan y ap regle. Se pa vre? Gen anpil bagay yo ta ka di. Paske Jida ap planifye yon 30 pyès pou l vann Jezi. M ap mande tout moun k ap tande m, si w gen yon bon tan w ap viv a yon Jida, chèche wè si w jwenn yon Pyè. Lè w rive w jwenn yon Pyè, ou jwenn yon Jan, w ap wè se yon lòt reyalite. Bon, gen yon bann moun k ap kritike pòt etwat, m ba yo fè yon mwa la. Yo pa bezwen revele idantite yo. Vini fè yon mwa. Fè yon mwa, 4 dimanch. Epi pran adorasyon sèlman. Ou pa menm tande mesaj la, al fè wout ou. Vin lakay pou yon mwa. Wi, ou mèt vin kote m nan pou yon mwa. Bon m di w bagay. Si w vin la, si w vin lakay mwen, ou swiv yon adorasyon, ou pa santi anyen ditou, konnen w se yon moun ki p ap gen lavi menm ankò, dès la fondation du monde ou pèdi. Ou ka santi yon bagay ou reziste, men w dwe santi yon bagay. Se trè enpòtan. Se ke m ap mande avèk tout moun k ap swiv nou, pa plede tande yon sèl gwoup moun ki toujou kreye yon vid nan lavi w. Depi w wè moun nan ap kreye vid nan vi w, ou wè w toujou gen vid, chèche tande yon lòt gwoup. E wa wè ki gwoup ki konble vid ou. Se trè enpòtan. Paske vid nou ou genyen an, si l pa konble l ap mennen w nan lanfè. Byeneme, e pa de moun non k ap gaspiye dimanch maten yo. Gon bann moun k ap gaspiye dimanch maten yo. E m ap di w yon bagay, gen moun Satan mete yo la pou kritike sèlman. Se dyòb li l ap fè, ou menm fè dyòb ou. Byeneme fè dyòb nou tande. Nou gen misyon pa nou. Pyè gen misyon pa l, Jida gen misyon pa l. Mwen dakò tout te nan legliz la, pastè Jezi t ap dirije. Pastè Jezi ap dirije yon legliz, gen Pyè, gen Jan, gen Jak, gen Jida. E ou konn sa k pi bèl? Lè Jezi di gen youn nan nou k pral trayi m, tout moun ap mande, èske se mwen? Jida ap mande, èske se li tou? Sa w konnen k pase? Travay l ap fè a, l anime pa Satan. Lè Jezi ap pale a, Satan de kote. Misye inosan. Gen bagay ou wè yon moun ap fè, li pa ka fè l nan bon sans li. A? E pa vre? Vin m pale w byeneme. M pa konn non non. Byeneme sa k t ap dirije. Ok, Bondye beni w sèvitè. Bon, byeneme sa k ap dirije sèvis la. Daprè ou, ou wè l inosan? Ou pa wè gon espri? Nou konn non espri sa wi, Sentespri. Èske w wè Sentespri te anime l? Nou dakò? Sentespri ranpli l. E pa vre? Bon m di w, san Sentespri li pa ka fè sa l t ap fè a. Èske w ka fè l san Sentespri? Ou te konn fè l avan w vin la? Non. Avan l te kretyen li pa t konn fè l. Avan Bondye te onksyone l, li pa t konn fè l. Ou mèt al chita. Nou la? Ebyen gen bagay ou wè yon moun ap fè, gen yon demon k fè l fè l. Se afè Bib di, nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre des esprits méchants. Espri mechan an, l ap chèche yon grenn fot ou fè pou l fè yon bann moun pèdi. Se sa espri mechan an ap fè. Men poutan, gen yon bann bon bagay yo pa ret sou yo. Ou wè sosyete nou an, si pa gen yon desizyon k pran pou moun pale de byen moun fè, sosyete a fèk kare fè bak. Se pou n aprann pale de byen moun fè. Men nou plis pale de mal. Nou m ap chèche menm, menm sa k pa mal nou chèche makiye l, menm piske n pa konprann li, nou makiye l pou n vin fè l devni mal. Bib di frape bèje a epi twoupo a ap dispè. Lè yo pale pastè mal se kont nanm ou. Sa m di? Sa lè w wè pale mal yo rèd, ou menm premye bagay ou fè, redwi sou manje w, redwi sou dòmi w. Ou konprann? A? Tout sòlda yo konprann. Redwi sou manje w, redwi sou plèzi w. Epi ann avan! Bon m di w bagay, nou pap jete zam nou. N ap ret sou pòs jiskaske mèt la vin leve nou. Nou pap abandone pòs nou. Nou pap abandone pòs nou. Swa n mouri sou pòs la ou mèt la vin leve nou. Amèn legliz la la. Amèn legliz la la. Ayayay. Pa gen anyen k ap fè n pèdi wayòm nan. Pa gen anyen k ap fè n pèdi. A kisa yon moun ta ka konpare nonm ou? Kisa yon nonm ta ka bay pou l ta ganye nanm li? Anyen. Pa gen anyen ki egal ak nanm ou. Pa gen anyen. E tout moun k ap pale pastè mal li se enmi nanm ou. M pale avè w wi. Èske w la? Men Bib di, malè ak moun ki fè youn nan pi piti yo chite. Li ta pi bon pou li pou l pran yon wòl moulen met nan kou l pou l lage tèt li nan lanmè. Byeneme, se Bib ki di l, e se Jezi ki di l. Byeneme, kenbe sali w. Èske w la? Ou nan kwizin nan. E pa moun ki pou vin di w kwizin, sa kwizin nan gen ladan l. Ou te, ou wè kòman manje a prepare. Amèn legliz la la. Ou konn ki manje w ap manje. Ou konn ki manje w ap manje. Si yon lòt moun pa vle vin manje l, sa fè k gade l. Ou menm manje. Pa kite grangou tiye w. Amèn legliz la la. Legliz Bondye beni w. Jèn fi yo ka di, Levanjil sa, sa l fè yo kite. Jèn gason yo ka temwaye. Mesye madan marye yo ka temwaye. Nou kapab. Nou gen temwanyaj. E se pa temwanyaj yon sèl moun. De ou twa temwen ta sifi, men gen dè milye de temwen. Byeneme, m ap di w yon bagay, sa Ezayi te fè, ki fè yo siye l, yo kouri dèyè l, yo fè l mawon, l antre nan yon pyebwa l kache, yo pran yon goyim, yo siye l nan pyebwa a, yo fè l fè plizyè bout. Sa Ezayi te fè? Li pa t fè anyen non. Se yon jou, nan Ezayi 6, aprè lamò de son oncle, li t wè Bondye. Pandan l wè li, li sèlman tande vwa, li di, M pa pwòp, m ap viv nan yon pèp ki pa pwòp, lang mwen enpi. Pandan l ap konfese, gen yon serafen ki pran chabon dife, ki pirifye lang misye, e l tande yon vwa k ap di, Sen, sen, sen è Letènèl dèzame. Tout latè. Lè misye tande vwa a, li pa ka reziste avèk vwa a, e l tande yon vwa k ap di, Qui enverrai-je? Qui marchera pour nous devant les nations? Qui enverrai-je? Qui marchera pour nous devant les nations? Misye boulvèse, li di, Me voici, envoie-moi. Bon, m di w bagay, misye oblije abandone wayòm nan pou l vin mache dè vwa sa a k ap kriye, Sen, sen, sen è Letènèl dèzame, tout latè è plèn de sa glwa. Depi lè l ap viv la glwa de Dye. E ou pa ka viv la glwa de Dye si w pa mache dan la sentete. Paske Dye è sen. Bon m di w bagay, ou gon avans sou moun k ap pale w mal yo. A, ou gon avans. Gen bagay ou kite yo pa ka kite. A, woy. Gen bagay ou kite, yo pa ka kite. S on mistè pou yo. Yon jèn fi k rete k pa nan gason, s on mistè pou yo. Ayayay! Yon jèn fi k pase 30, 40 an, li rete la l pa nan gason, s on mistè pou yo. Jèn gason k vin konvèti, ki pa nan fanm, s on mistè pou yo. S on mistè. Gen bagay baton pa fè moun kite, lapolis pa ka fè moun kite l, levanjil fè l kite l. Se yon mistè! Se yon mistè. Yo pa ka konprann mwen. E paske yo pa ka konprann mwen. Tout sa moun pa ka konprann, li pale l mal. Èske w la avè m? Èske w la avèk mwen? Tout sa moun pa ka konprann, li inyoran parapò avè l. Èske w la avèk mwen? Yo pa ka konprann ou. Rèy touche moun bò kote w la. Di w se yon mistè. Ou se yon mistè. Ou se yon mistè. Ou se yon mistè. Amèn wi. Alelouya. Èske legliz la la? Bon m di w bagay. Sa Ezayi fè. Se sèlman nan Ezayi 7, lè misye fin reponn nan Ezayi 6 lan, nan Ezayi 7 li gen yon lespri, lespri di Senyè desann sou li, epi l di vyèj la pral ansent, l ap fè yon pitit, yo va rele l Emanyèl. Yo kòmanse make misye pou sa. Satan pa dakò, paske gen bagay w ap devwale ak moun. Li son li son li son baton pou dyab. Dyab pa vle tande vyèj la pral ansent. Ezayi 7, 14. Mon siy ki va bay vyèj la, li va li va fè yon pitit. Yo va rele l. Ou konn sa sa vle di? Dye. Li pa vle di Satan avèk nou. Li vle di Dye avèk nou. Satan pa ka dakò sa. Amèn legliz la. Lè l rive nan Ezayi 9. Li pral di ankò, Un fils nous est né, un enfant nous est. Yo va rele li, la domination va repoze sou zepòl li. Yo va rele l Admira, Konseye, Prens de pè, Pè, Dye pwisan, Pè etènèl. Dyab pa dakò sa. Ezayi devwale twòp verite. Dyab la pran kou. Twòp revelasyon. Woy, yo pati dèyè Ezayi. Yo mande l fèmen bouch li, li pa vle. Rive nan chapit 11 lan, misye di l ap sòti nan rasin Ezayi. Amèn, legliz la. L ap gen lespri de konseye ki repoze sou li. Amèn. Èske legliz la la? Lespri de krent de Letènèl ap sou li. Li bay nan ki fanmi l ap sòti. E l bay ki espri k ap repoze sou li. Yo gen pwoblèm ak misye. Ay, yo vle fèmen bouch li. Waw, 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 waw. Lè l rive nan chapit 61 an, li di, L'Esprit du Seigneur est sur moi, car il m'a oint pou pòs bòn nouvèl aux malheureux. Il m'a envoyé pour guérir. Èske legliz la? Ceux qui ont le cœur brisé. Pour proclamer la liberté aux captifs, la délivrance aux prisonniers. Et une année, pour proclamer une année et un jour devant, Satan nève, Satan fache, yo pati dèyè Ezayi, Ezayi kouri, li pase nan premye vil, yo kouri dèyè l, misye pran mòn pou li, yo kouri dèyè l, li antre nan twou bwa, nèg yo sène pe bwa, yo siye misye. Ou bay twòp verite. Ou pale twòp. Ezayi mouri, Jezi vin kanmenm. Ah. Ezayi mouri, Jezi vin. Ou ka tiye Ezayi, men ou pa ka tiye verite a. Ayayay, ou ka pale Ezayi mal, men ou pa ka detwi verite a. Amèn. Ou pa ka detwi vizyon an. Èske legliz la la avèk mwen? Èske legliz la la avèk mwen? Menm si w pa dakò, Emmanuel ap vini, l ap vini kanmenm. Ayayay, menm si w pa dakò, espri de konsèy ap repoze sou li. Ayala. Èske legliz la la? Ou wè pa wè? Jezi ap retou. Se sa ki pwoblèm nan sa. Pwofèt ki t ap anonse premyè veni l yo, yo touye yo paske verite a te twòp. Nou menm lòt pwofèt k ap anonse Jezi gen pou retounen pou moun mache dwat, y ap rayi nou, y ap fini avèk nou. Men vle pa vle Jezi ap Levanjil ap pre Vle pa vle Jezi ap retou. Tranbleman de tè pa ka bare l. Siklòn pa ka bare l, vòlkan pa ka bare l, pwoblèm latè pa ka bare l. Ke Bondye beni legliz. Alelouya amèn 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 Bondye beniw Bondye beniw Bondye beniw.